Alò, bèl bonjou tout moun, e bèl bonswa. E nou ka swete zòt yon bon jedi. E nou swete zòt te byen dòmi, byen leve. Alò, se toujou, se nan non radyo Bawon Entènasyonal, e inik radyo vodou a, pou vodou, n ap travay, n ap travay pou sosyete a. Alò, nou pase e pote pou ou, kòm dabitid, e pwovèb kreyòl, e pwovèb jounen an. Alò, nou konnen chak maten, depi l fè midi nan lè Pari, e 6 è nan lè Pòtoprens, e Monreyal, Washington, ebyen, se kote nou pote pou ou pwovèb kreyòl la. Ebyen, nou va di ou ke maten an, kòk gra pa janm chante. Se pwovèb jounen an, kòk gra pa janm chante. Men kite m di w, madanm, mouche, depi w tande yon moun se li menm ankò k ap fè lwanj, k ap pale de byen de tèt li, k ap di sa l konn fè, sa l posede, tou sa l genyen, ebyen, ou pa dwe kwè nan moun sa a, nan sa l ap di yo, paske lapawòl li an di, lapawòl grandèt lan di, e kòk chante, kòk gra pa janm chante. Kòk gra pa janm chante, yon moun, yon vèditè, e ki kichòy nan yon bagay. Se pa janm moun sa a k ap mache di sa. Se lòt moun l ap kite pale de li. Sètadi ke lè w ka fè, ou pa janm di sa w ka fè. Se moun ki pou di sa w ka fè. Se moun ki pou di kijan w bon, kijan w se yon moun ki serye, kijan w onèt, e kijan ou se yon moun ki trè pozitif, e nan tout sa w ap fè. Ou pa bezwen di moun ou pozitif. Se moun ki pou wè e sans pozitivite ki lakay ou e tou sa. Ebyen se pou sa nou di kòk gra pa janm chante. E moun ki ka fè a, li pap janm di w li ka fè. Se moun k ap di entèl se yon bon moun, entèl se yon gwo moun, entèl a, entèl se yon madre nan tout bagay. Ebyen, nou swete w pase yon bon jounen e nou espere w medite e sou lapawoli grandèt sa a, kòk gra pa janm chante. Kenbe la, pa lage. E ou menm ki poko abòne avèk nan platfòm e radyo Bawon Entènasyonal, n ap di w ke nou disponib sou www.radiobaroninternational.com, e sou Facebook, Radyo Bawon Entènasyonal, sou TikTok, Radyo Bawon Entènasyonal. Nou sou Instagram osi, se toujou menm non an, Radyo Bawon Entènasyonal. E egalman, n ap fè koze sou YouTube, nou plis pase 21 000 abòne, ebyen nou sou non Bawon Entènasyonal. N ap rekwaze demen maten pou yon lòt pwovèb jounen an. Kenbe la, pa lage.